Kisa m dwe fè? Èske m dwe abòde l? Ou si m abòde l, èske sa ka deranje l? Èske l pral fè stil sou mwen paske l popilè? Antouka, nan lavi, tout sa w bezwen, ou bezwen eseye. M ap viv sou li. Bonswa. Bonswa. Sa k gen la? Wè, sa va. Èske sa ap deranje w si m sere w lamen? Pa gen pwoblèm. Sa k gen la, Rod? Wè, sa va. M ka chita bò kote w la, non? Chita, monchè. Antouka, si m pa pran tan, mwen felisite w paske m se youn nan fanatik ou sou TikTok. E vre, mèsi anpil. Mwen felisite w pou moun ke w ye a, mwen vrèman apresye travay ke w ap fè a, franchman, se a felisite. Mèsi. Men ou rete sou katye a la, non? E bon, m jis chita la menm, m ap pran ti van, ou konn kòman bagay yo ye. Ok, ok. Mwen menm m pa rete la. Pa gen. Ebyen, nou la, n ap frape. Ou konn nan moun konn ap joure vyann di, Non, m pa fè pati de moun sa yo, pito m gen lòt misyon. Ok, ok. Wè, de preferans mwen gen lòt misyon. A gen. Pou le moman, fò m di w sensèman, m dwe kare. Èske m ka kare reyèlman? Ah, ou ka kare monchè. Ou se yon moun ke m gen anpil respè, ou se yon moun ke m gen anpil respè. M apresye sa, mèsi anpil. Men m jis gen yon plan. Èske plan pa m nan dwe deranje w pou m fè tèt mwen plezi? Non, m pa konn plan pa w la, mwen plan pa m nan se Etazini li ye, m pa konnen menm, sa k genyen? Antouka, se a felisite deja, pwojè w la vrèman bèl. Èske w konnen nan lavi pou fè siksè, li fò e difisil pou fè l pou kò w? Kòman sa, ou pa ka fè l pou kò w? Ou te fèt yon jimo, jimo ye? Non, m pa jimo. Poukisa jan de moun tankou yo, nou toujou gen de mesaj, franchman, entelijans nou twòp. M ap kontinye felisite w. Sensèman, m gen yon bagay m vle di w. Pale brother, pale. Pa gen. Men èske m pral pran refi? Refi kisa menm? M pa anbasad menm, sa k gen? Pale brother, vot pale. Èske w se yon move moun? M se yon bon moun, bon jiskaprezan gen moun ki di m se move moun, ou konprann, pou tèt moun mwen ye a, pou jan m ye a, pou preferans seksyèl mwen, men m konsidere m tankou yon bon moun, sa k gen? Sa k fè m se yon moun gou? Hein? Ou konn batay? Hein? Non, m degaje m wi, sa k gen? Pale, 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 pale cho. Mwen renmen w. Oh, gen anpil moun ki renmen m, gen anpil moun ki renmen m. Kòman w renmen m nan nèg? M vle nan yon relasyon avè w. Kòman w vle nan relasyon ansanm avè m nan nèg? M vle w pou menaj mwen. Bon, m te kwè kounye a w di konsa w konn swiv mwen sou TikTok. Sa vle di w deja rekonèt kiyès moun m ye kounye a w vle ou vin renmen, ou renmen m. Men petèt sa k nan lespri m, ou ka toujou vann yon imaj, men se pa moun sa ke w ye. Men poukisa, malgre m wè w zanmi a, m anvi konn plis de ou, m anvi konnen w, m anvi zanmi w, m anvi pi prè w pou m aprann de ou. Petèt imaj sa ke w vann nan, m santi, m santi w se yon moun ki edike. Sa k fè ke m pral pale avè w dirèk dirèk, m pa renmen gason ok. Jan w wè m prezante sou TikTok la se pa yon pèsonaj, se konsa m ye menm, sa e mwen menm menm menm. Ou konprann? So, m pa ka fè pou ou menn. M oblije peye pou sa? Èske m oblije peye? Oh, kaka mesye. Kòman peye? An peri? An eskize m, kote ke w se yon nèg ki respekte moun, m pral rakonte w istwa m. M pral rakonte w seri de bagay ke lè m fin rakonte w yo, ou pap gen menm entansyon an. Ou konprann? Èske m ka rakonte w? Ou wè lè m te piti, m te gen yon 13 an konsa, kote m te anndan yon kay, epi, ou konnen timoun. M te andedan kay la toutouni akoz te fè chalè, epi gen 3 jenn gason ki debake sou mwen, yo vin di ke yo bezwen pale avè papa m. Alòske papa m pa t la, m di yo chita tann li, yo di pa gen pwoblèm. Men mwen menm m pa t konn kote papa m te ye. Ebyen baz, se pandan m rete konsa m pral benyen, m wè 3 jenn gason yo parèt anndan douch la, yo mete men sou mwen, yo dechèpiye m brother. Depi lè sa m pa gen okenn sansasyon pou okenn gason. So, w a eskize mwen. Kòm se fanatik TikTok mwen ye, ou konprann sa m di w la, e fanatik mwen ye, m pa ka sere w bagay yo. E m apresye sa anpil jan w parèt devan m nan avèk anpil respè, avèk anpil admirasyon. Men baz, m pap ka fè sa pou ou. Ok. Ok? Mwen pran le swen pou m tande istwa a. E sa vrèman touche m. M dezole paske m fè w panse avèk yon vye moman ke m te pase nan lavi w. M ap di w sorry. E sa aprann mwen m pa regrèt dèske m te abòde w tou, paske sa fè m konprann moun yon lòt fason. M sorry paske m te deranje w, men m ap di w ke m renmen w anpil. Pa gen pwoblèm, M konprann tout sa ki pase w yo. Mèsi pou love la, ban m di w. Nou ka toujou, pa gen pwoblèm. Pa gen, ou e fanatik an m wi. Si w gon ti sè oubyen yon gran sè, prezante mwen. Antouka mèsi, pa gen pwoblèm. Prezante mwen lè sa n ap brother and sister. Antouka pa gen pwoblèm, mèsi. Toujou batay pou moun ou a, men misyon an pa fini. Non, non, monchè, pa di sa. Mèsi anpil pou love la, monchè. Ciao, pwochèn fwa. Pa gen pwoblèm. Love you. Love you too. Ou bezwen fanm.